Misye pral kraze peyi a. Pastè, di m non pit gason. Sa fè kèk tan nou pa wè. Monchè, lè nou wè konsa m kontan papa. Sa bon pou ministè a wi. On bon nouvèl m pot pou ou. On bon nouvèl wi. Wi, ou konn depi m gon revelasyon m pa ka pa domi. Pa di m non. Ou di m ou reve Jezi ap vini? Non. Sa k pase Jack la? Al nan syèl la nou gentan konn son bagay ki tou afè òdinè nou tout pral nan syèl. Egzakteman, tout nou syèl nou kach. Di m sa k pase non. On vizyon m fè pastè. Sa k pase? Sa w wè ladan menm Jack la? Nan vizyon an m gade m wè se mwen ki dezyèm pastè legliz la. Nan dezyèm pastè legliz la se pa yon bagay nou pral pran anpil tan ladan l. M dyak legliz la ou konnen kòman m ye, epi se yon bagay nou pa pral tade dèyè sa, n ap degaje nou pou n reyalize sa touswit. Jack la, tande m. Ou reve ou dezyèm pastè legliz la. Wi. Bon, si se Bondye k di sa, m pa t ap gen pwoblèm non. Bon, ou pa ka fè yon bòn lekti. Ou pa bay ofrann. Ou pa bay dim. Ou pa ka li yon bon som. Ou pa ka preche yon bon mesaj. Bon, sa k pi rèd la, ou poko kite adiltè. Bon, lòt pwoblèm ankò, kès legliz la ou pa kase l, se paske ou pa konn nan men ki moun li ye, kote misye reti lajan ti ofrann yo. Anplis de sa, ou pral dezyèm pastè legliz la. Kòman dezyèm pastè a? Poukisa w pa janm fè yon rèv kote ou reve w al evanjelize Laboul 12, Site Solèy, Ki kaka? Ka e Matisan, anba Kanaran. Ou ta al evanjelize moun sa yo tou. Pastè, mwen ta renmen al evanjelize la, pa vre? Sa ki nan sa? Al mouri anba bèl Bondye. Epi alò vouzan tout legliz ou a.